Sa w ap fè la? Hein? On manyòk on moun ban m. Kounye a la m vin ak li, m bay disèl, m ap boukannen pou m ka manje. On kisa? Nou pa tande w, pale pi fò. Sa w di? On manyòk on moun ban m anba pye mang lan la. On zanman dèfen papa m. Li ban m manyòk la epi m vin ak li la, m boukannen. Men, li boukannen la? Wi, pou mwen ak gran frè m nan ka manje. Sa w fè avèk bwa? Nou sèvi kòm limyè ak pou nou ka limen li aswè lè n ap dòmi. Ou sèvi avèk bwa kòm limyè? Wi. Sa vle di kisa nou fè? Nou limen l? Wi. Tèt chaje. Kanpe, kanpe non. Hey! Avanse mwen, avanse mwen. Ok. Vini. Kiyès? Ok, kijan w rele? Evens Telfort. E ou menm? Edwidge Telfort. Sa vle di se de frè nou ye? Wi. Ok. Kisa ki pase ki fè nou... Paske m gen plizyè moun ki ap di m konsa ke n ap mal viv nan zòn nan. E sitou moun zòn bò kote nou yo la, ki fè m konnen gen moun k ap mal viv nan zòn nan. E, ok, sa k pase? Kijan fè se la nou ye? Sa k pase? Kot manman w? Manman m mouri, papa m mouri. E vre? Wi. Apre 2 zan papa m te fin mouri, 6 zan, manman m te mouri. 6 zan oubyen 6? 6 mwa. Manman m te fin mouri. Apre sa, se lakay yon tante nan nou te rete. Apre sa, l ap mal viv avèk nou. L ap maltrete nou. Apre sa, nou te mete deyò. Nou vin la, papa m te gen ti tè sa, nou te vin la, nou mete tonèl la pou nou ka fè ti dòmi. Tè sa e tè papa w li ye? Wi. Papa m te mouri kite. Kèt mesye. Wow. Fon ti pale, fon ti pale avè nou. Esplike m, fon ti pale m de nou menm. Nou menm nou. Fon ti pale fò. Nou la, se papa nou ki mouri. Li gen 2 zan mouri. Apre 2 zan mouri a, papa m, anwo 6 mwa, manman m vin mouri. Nou vin, on tantannan nou vin pran nou. Li vin ap maltrete nou epi nou vin kite lakay tantannan nou an. Nou vin fè sa, nou mache nan raje, nou chèche bwa pou nou fè sa, pou nou dòmi. Se la de nou dòmi, ti zanmi nou te gen ap imilye nou. Yo pa vle jwe ake nou jan yo te konn jwe ake nou ankò a. Nou vin santi nou pa gen, nou imilye, nou vin santi nou mal nan sosyete a. Kòman koze? Ni manman ni papa, ni manman ni papa nou mouri? Wi. Nou pa al lekòl? Nou anvi ale lekòl, nou pa ka ale lekòl. Èske nou te gen chans ale lekòl kanmenm? Depi lè papa m te fin mouri a, nou pa janm ale lekòl ankò. Depi lè papa m fin mouri a, nou pa janm ale lekòl. Nou anvi ale lekòl, nou pa ka ale. Men, mesye, bagay sa n ap bay la, bagay la tèlman. Depi anvan papa m mouri, li te gentan di pou nou te on moun nan sosyete a. Men papa m vin mouri, nou vin deng deng nèt, nou vin, figi an nou pa te lèd konsa non. Se konnya la, pandan nou pa gen moun k ap okipe nou an, figi an nou vin lèd. Men la nou dòmi mesye? Wi. Sa ou di figi w vin deng deng, sa k deng deng nan? Nou vin mal okipe. Li vin mal okipe. Oh! Talè, ban m wè sa. Men sa w ap manje la, ban m wè. Men. Ouvè l non. Gade jan l ye. Gade eta men timoun yo mesye. Konbyen tan nou gen n ap dòmi la? Nou gen yon mwa. On mwa? On mwa nou gen la ap dòmi la. Gen kèk pafwa lè leswa, lè l apre jou, e fredi konn ap bat nou anndan, nou pa ka dòmi. Nou pa gen dra pou nou kouvri. Dra nou kouvri a, se li nou mete sou sa. Se li nou mete anwo blòk yo. Nou prete nan men moun. Gen kèk pafwa mèt a blòk yo konn vini, yo konn ap joure nou, yo konn di konsa si te yo ki granmoun an nou, nou dwe fè blòk an nou, ò si te yo granmoun an nou, tandiske nan tè an nou yo mete blòk la, y ap imilye nou pou blòk yo, y ap joure nou, y ap pale. Waw! Men m wè nou tankou vrèman sal, tankou nou sal anpil, moun yo pa wè sa, tankou sa k fè sa? Nou pa gen rad pou nou mete. Se kèk ti rad nou te gen la ka tandan nan nou, lè nou t ap soti a, yo pa ban nou. Menm bwòs nou pa gen pou nou foubi dan nou, nou pa gen savon, krèm pou nou lave kò nou. Menm manje nou pa ka manje alèz. Dèfwa se ti kann nou konn ap chèche pou nou manje. Wè Junior k al mande moun enfòmasyon. Wè, men, wè, gade. W ap wè Junior la, wè. Avèk Dieu la, wè. Nou voye l mande enfòmasyon de timoun yo. Wè li men Junior. Wè li men ni. Junior men ni. Se avèk moun zòn nan l ap pale. E m deja, kè m fè m mal pou yo. But m jis bezwen plis konfimasyon. E, waw. Èske nou gon lòt kote nou rete? Tankou èske nou gon lòt kote nou rete? Oubyen se la vrèman nou rete? Èske gon lòt kote? Nou pa gen lòt kote nou rete non, se la nou rete, la nou dòmi, men sèl jounen nou pa pase la, se on moun ki wè nou, li di konsa l ap bezwen nou jodi a, e sa k fè nou fè ti rete la. Li di konsa l ap gen yon ti bèy pou nou. Nou Ok, wi, se moun nan ki di m sa. Nou konnen Bondye pi fò, apre sa nou fè ti rete la, n a gade. Wi. Epi lè nou gade, nou vin wè se nou ki. Fè m jwenn yon temwen nan zòn nan. Ok, kisa yo di w? Bon, plizyè moun sa yo w ap gade lòt bò a la, yo di m yo vin jwenn timoun yo la paske yo menm yo vin nan zòn nan. Men vin nan zòn nan, e pa pou di yo wè yo ap viv avèk lòt moun paske se yo de a yo toujou wè k viv la. Men yo pa konnen si yo gen manman a si yo pa gen papa paske se yo de a yo toujou wè la. Yo di yo vin jwenn yo la. Wi, vin jwenn yo la. Tcheke, tcheke pou wè. Tcheke pou wè si yon moun nan zòn nan vle pale kòm temwen. Ok, sa vle di nou pa fè jounen. Nou pa fè jounen la. Non, nou pa pase jounen la. Kote nou pase jounen? Nan raje. Nou pase jounen nou. Kon i 5 è di maten, nou leve nan raje. Kon i 7 è pou 9 è yo, nou vini nou kouche paske timoun nan zòn nan pa griyen dan sou nou. Nou santi n ap mal viv paske tout timoun byen alèz, nou li li nou pa santi nou nan sans an nou. Nou ta renmen pou nou ta va yon kote pou nou ta va nan sans an nou. Ede nou silvouplè moun yo k ap tande nou an. Ok, e sa, kiyès ki ba nou sa? Sa se yon vwazinaj ki fè nou kado yo. Li di konsa kòm li wè nou pa malonèt, lè fini ankò nou pa nan koz a moun, li di nou mèt pran sa yo. Epi gen kèk pafwa li konn wè nou, l ap ban nou bèy. Ok, m ap jwenn verite la. Nou jwenn. Sa yon moun isi? Sa e moun zòn nan? Ok. Salye wi frè m. Ok. Nou salye w. Nou vin nou gon ti pwoblèm la nou pa konn sou kay. Vin isi. Kite mesye yo. Vin pale w frè m silvouplè. Wi gon fil ok. E nou gon ti pwoblèm alò eskize wi. Nou tankou ap fè yon travay nou menm n ap ede moun. Nou gon moun ki refere nou avèk moun sa yo k ap soufri. Alò nou deja wè kijan y ap viv, men ou konnen ke kijan nasyon nou an ye, e nou jis bezwen kèk ti konfimasyon. Tanpri jis ba nou verite jan l ye. Sa vle di, menm si mwen menm pèsonèlman m ka eseye wè kijan mwen menm m ka ede yo. Èske ou ka tankou ban m yon ti enfòmasyon silvouplè? Se kijan ou rele? Wi, mwen m rele Frantz. Enfòmasyon m gen de nèg yo paske mwen chak jou, paske m fon chan kay la, chak jou se la m wè nèg yo ap fè manje, chache bwa. Dèfwa nèg yo pa menm gen, se moun nan zòn nan m mande disèl, alimèt pou yo kapab sanble fè manje. Mwen, se paske m pa gen mwayen, paske kè m fè mal pou nèg yo, mwen m pa gen mwayen, m te ka ede nèg yo, m pa gen mwayen pou m ede yo, men si toutfwa yo ta jwenn yon èd ki te ka ede yo soti nan sitiyasyon yo ye, li ta byen bon, paske lè lapli, se anba galeri a moun nèg yo dòmi. Ok. Paske m wè sa dwòl. Ok, men se kijan w di w rele? Frantz. Frantz. Frantz kisa? Toussaint. Toussaint. Sa vle di ou di konsa ke, èske yo fè jounen la oubyen kijan ou wè, oubyen kijan, kijan La yo dòmi menm, paske lèswa nou toujou ap vizite pou nou wè èske nèg yo dòmi la, nou wè nèg yo anndan ti kay la ap dòmi. Mwen m pa gen kote m te ka di yo dòmi. Paske m pa gen yon sèl chanm kay m gen, m gon timoun, m gon madanm, m pa gen kote. Si m te gen plizyè chanm kay m te ka ba nèg yo dòmi, seren sa pa bon pou nèg yo tou. Paske sa son move eta l ye. Men se la yo rete. La m wè yo, la yo stop. La yo stop. Anben pa gen pwoblèm. Ok, mèsi. Lè gen lapli, nou kite la n al dòmi ki kote? Lè gen lapli. Montre nou, montre moun yo ki kote lè gen lapli kote n al dòmi. Ale nou. Lè gen lapli, la nou fè manje, la nou dòmi. Anndan kay la. La? Wi. La, al moutre nou, al moutre nou lè l fè lapli, ki kote yo choche dife, kote yo dòmi lè l fè lapli. Ok. Ok, sa vle di lè gen lapli? Lè gen lapli la nou fè manje. Lè gen lapli la nou fè manje? Wi, gen kèk pafwa tou lè nou bèy nou konn vin dòmi la tou lè gen lapli. Lè gen lapli nou dòmi, nou konn dòmi anndan la. Vin. Yon jèn ti gason pou mwen, m gen 17 an, mwen ki reskonsab tout. Lè gade tout ak de nesans an m bèy, se granmoun nan m te ye la menm nan menm sa pa t ap ye. Se nan menm ak tout bèy an m ye, bèy a frè an m. Yo nan men w? Wi. Kote ak de nesans ou? M yo la. Ki kote montre m? Ouvè, ouvè sa mwen. Kijan nou antre? Leve sa, leve sa. Fon ti leve sa mwen. Vin ede m. Sa di, sa se ak de nesans nou? Wi, nou gentan pran valiz sa, nou gentan vin avè l pou nou ka kenbe sa yo tout, paske se grandi n ap grandi. Sa se lè matant nou t ap fè nou pase mizè? Wi. Nou pran ak de nesans nou? Wi, nou pran sa yo, nou vin ak Nou te soti, nou te vini la, nou te di konsa kòm paran nou. Avè sa m fè yon Sa vle di tè sa e pou papa nou li ye? Wi. Lè nou tounen vin pran bwòs pou nou bwose dan nou, li pa vle kite nou antre anndan kay la. L ap pouse nou, li di depi nou antre anndan kay la, l ap antrave nou oubyen li bat nou. Li di konsa nou aksyonè twòp, pa rete kote li ye. Men ti bout kann sa yo nou manje. Kann sa yo, se yo nou manje. Gen de lè, menm kwen bouch an nou konn blese tèlman nou manje bout kann yo. Ban mwen. Sa se kann sa yo nou manje? Wi. Liv m t ap fè uityèm. Ak de nesans ou avèk liv ou t ap fè uityèm? Wi. Mete sa. Mezanmi woo! Pran, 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 pran chèk ban mwen. Mezanmi, wè, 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 mezanmi. Wè bagay li t ap fè uityèm. Men, pran lòt mwen. Men pran lòt mwen ankò. Gade mesye yo gen tout afè yo la mesye. Oh, gade. Kijan w rele menn? Hein? Evens Telfort, gade kanè misye vre Junior. Junior, moun yo ta fè tankou se pa la mesye yo rete. Yo fè tankou men ni. Evens Telfort. Mèsi Stanley Lortie ki voye 20 dola pou mesye. Junior, ou ayisyen mechan. Se di poutèt yo wè m ap jwenn moun ki gen pwoblèm, lè yo wè m ap kounye a yo kòmanse di, lè m kòmanse la fò ta di moun yo ta di, sa vle di se espre m fè, m konnen. Sa vle di se yon konplo. Ou pa konprann? Moun zòn nan, men moun zòn nan menm, men yo tout ap la y ap bagay. Men, sa vle di, men ni wi. Men. Wi gon fi la kriye lap kriye la wi pandan yo wè w parèt la li di kontan ti mesye a wè wi. Moun zòn nan kòmanse, gen anpil moun zòn nan kòmanse kontan. Sa vle di tout moun, ou menm, depi moun yo vle ou mèt al rele tout moun zòn nan, fè yo vin pale la.